Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Nou byen? M konnen ak Jezi tout bagay trè trè byen. Jodi a la m pote yon nouvo videyo pou nou. M ta swete nou menm ki ap gad videyo a pou la premye fwa, abòne, bay videyo a yon like epi pataje. E m pran ti tan m pou m salye tout ansyen abòne m ak nouvo abòne m. Jodi a la mwen pote yon ti tèt videyo pou nou ki pa lòt ke pou nanm. Kisa w ap gen bezwen pou prepare remèd sa a, resèt sa a? W ap bezwen kokoye woule. W ap bezwen yon diven wouj. W ap bezwen yon fanta. W ap bezwen tabak an poud. Mwen gen ti lwil sa yo la, yo tout kalite lwil. Mwen gen Lwil nanm, mwen genyen pou nanm, mwen genyen pou pase sou ou. Sa vle di, resèt sa li mache ansanm avèk lwil nanm nan, avèk fiksyon lwil nanm nan. Li gen fiksyon lwil nanm pou bwè, li gen fiksyon, li gen lwil nanm nan pou bwè, e anplis li gen fiksyon lwil nanm nan. Sa se tabak an poud. Anplis ankò, w ap bezwen yon ti fèy lanni. W ap bezwen yon ti fèy awon. Bezwen yon ti fèy lanni, w ap bezwen yon ti fèy aran, w ap bezwen yon ti fèy chemen kontra pou prepare pou nanm nan. Pou prepare pou nanm nan, w ap bezwen yon ti bwa. Waziwaza, w ap bezwen bwa waziwaza, w ap bezwen bwa detounen nanm, w ap bezwen bwa detounen nanm. Sa yo se waziwaza, bwa detounen nanm. Ekòs yo trè efikas, trè trè efikas. W ap bezwen yon ti fèy lanni, w ap bezwen yon ti fèy chemen kontra, w ap bezwen yon ti fèy ara. E sa t fè m di nou sa, m te gentan met tabak an poud la, sa t fè w ap bezwen ti fèy aran, paske nanm nan, li gen yon gaz ladan l. Fò n wè vant nou toujou ap rele avèk gaz. Ap rele, w ap bezwen yon ti fèy atiya yo an menm tan, mete yo pou nou. W ap bezwen yon ti fèy kalbas kouran tou. Preparasyon, w ap pile tout fèy sa yo, bwa a w ap mete l bouyi ansanm avèk yon ti kras diven oubyen yon fanta anndan an. Kounye a w ap met fèy yo bouyi byen, w ap pile fèy yo, e pa boule bouyi non. W ap pile fèy yo, w ap koule fèy yo avèk ji dlo kokoye a. W ap mete yon ti lwil nanm ladan. Bwa ou te mete bouyi avèk fanta, ti diven an, w ap mete l ladan. W ap fè sa chak 3 jou nan yon semèn pou l dire 21 jou. Lè w ap bwè l, pa bwè dlo glase. Lè w ap fè l, pa bwè dlo glase. Apre w fin fè resèt sa, l ap dire 21 jou a, w ap pran yon medsin li di w pran. Se swa w pran lwil masketi oubyen ti gaz oubyen fèy oubyen ti medsin an. W ap pile l. Ti resèt sa vrèman efikas. Si w pa jwenn lwil nanm nan, ou ka fè l konsa. Si w pa jwenn dlo nanm nan, ou ka fè l konsa. Ti resèt sa a vrèman, vrèman efikas. Si nanm nan pa gen anpil tan sou ou, w ap jwenn solisyon avè l. Men si l gen anpil tan sou ou, ou gen dwa pa jwenn solisyon avè l. Koz, ou gen dwa fè l, li amelyore, ou pa jwenn solisyon paske ou p ap gen ni lwil nanm nan, ni friksyon nanm nan. Ti friksyon sa yo vrèman, vrèman efikas. Ou pa gen dwa pase friksyon nanm nan sou ou pou mete friksyon nanm nan pou mete lwil nanm nan. Mwen gen friksyon nanm, mwen gen lwil nanm nan. Ou pa gen dwa mete friksyon sa sou ou. Menm pou pase l, pou pa santi nanm nan desann kòrèkteman kote l te kache a. Si w jwenn lwil nanm nan avan ou bwè medikaman an, fò w pase friksyon lwil nanm nan sou ou. E si w te pran remèd tou, te gen yon kras nanm ki ret nan kò w, ou ka pase friksyon lwil nanm nan sou ou. Li vrèman efikas timoun. Prepare l jan m di nou an, epi n a ban m repons. Li vrèman, vrèman, vrèman efikas. Vrèman efikas. Li vrèman efikas. Li vrèman efikas. Pa regrèt, pataje. Pataje videyo a. Fè yon lòt moun wè l. Pataje l, fè yon lòt moun wè l. Pataje l, pataje l, timoun. Pataje l, pataje l, pataje l, fè yon lòt moun wè l. Pataje, pataje. Fè yon lòt moun wè l. Ebyen timoun, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Babay, se te Malia Chay, zanmi pa nou, ret ak Jezi.